Ou pa renmen l, se ou l renmen. Li pa renmen w, se li l renmen. Sa k pase menm? Sa sa ye menm? Lè ou panse ou pi mechan, w ap pran pòz gwo inyoran. Domaj, domaj, l ap twò ta lè pou di l. Sorry, sorry. Bon, bonjou tout moun. Jodi a m vin prezante nou nouvo pwojè Alex 509 ki se I'm Sorry. Se yon gwo pwojè ki trè enteresan, ki gen anpil bèl leson ladan l ki ap ke n ap viv jounen jodi a nan mond lan ke n ap viv la. Anfèt, nan I'm Sorry, mwen m gen yon vrè, yon pwen ke ki trè enpòtan ke mwen anvi pataje ansanm avè nou. Admettons, ban m pran yon egzanp avè nou. Si nou gen yon timoun la kounye a, li al lekòl, Lè lekòl li rive, ou pa konn kote timoun nan ye pou l pa gen laj. Ou konprann sa m vle di w la? Admettons ou pran yon timoun ki gen 14, 15 an. Timoun nan soti, li, lekòl li fini a 3 zè, ou pa konn kote l rete, li pa ko ka antre. Kisa nou panse de sa? Alò nou menm paran, dèfwa nou yon ti jan enpe twò toleran. Nou twò enpe. Salut tout moun, nou konnen non m deja, se Sisi. Mwen se youn nan aktris Alerte 509. Jodi a m ap pale nou enpe de yon gwo pwojè k ap soti ke nou tout moun konnen ki I am Sorry. Se yon pwojè ke mwen renmen anpil paske m gen ide ke mwen ta renmen pataje avèk nou ke si nou al gade l gen de bagay n ap renmen k ap touche nou. Sitou pou paran, sitou pou timoun, defwa nou gon timoun yo ki konn bay manti epi nou menm paran nou konn pa konn kisa pou nou fè. Se youn nan pati ke m plis renmen, se defwa aprann konnen timoun nou yo. Paske timoun renmen bay manti epi defwa nou asepte a sa timoun di epi nou pa janm konnen. Mwen menm se youn ki plis branche m. Si nou vle, kontinye al gade l epi n ap wè lòt choz, lòt sipriz ki genyen nan I am Sorry an. Mwen m swete nou bòn chans epi pataje l epi pataje l. Mwen pèsonèlman, I'm Sorry se yon si bèl pwojè, se yon pwojè ki veyikile yon pakèt bann bèl ide. Mwen menm, ide ke m pral pataje ansanm avè w, e youn nan rezon tou ki pral pèmèt ou gade videyo sa a oubyen pwojè sa a ki pral difize le 2 avril la. E li chita sèlman sou monoparantal. Sa se youn nan mwen menm, se youn nan chwa ke m fè kòmsi pou m te ka pataje avè w, paske m konnen gen yon pakèt moun ki nan sitiyasyon sa a. E m ap fè w konnen tou, le pli souvan yo pale de monoparantal se lè ke yo di ok swa gason an kite fi a avèk timoun yo oubyen fi a kite gason an avèk timoun yo. Ebyen nan sans sa ou pral wè yon lòt tip de monoparantal kote ke tou de ka anndan kay la y ap viv men gen monoparantal. Mwen se youn atis nan Alert 509, kote ke nou gen yon nouvo seri ke nou pral prezante ki se I am Sorry. I am sorry. I wonder what I will be sorry about. Question marks. Anyway, I am sorry se kote yon seri kòm leson ke mwen aprann ladan. Se kote kòm kote gen timoun ki pa respekte paran yo, ki fè sa yo vle a paran yo, ki bat paran yo, bay manti e ki met paran yo nan pozisyon kote ke anpil fwa ou wè kote ke yon fanmi divize, ki sa konn pèmèt se akoz de yon timoun. So sa se leson pam ladann e yeah e mwen swete ke nou renmenn e mwen panse se youn nan rezon ke ou ka vini pou gade kote ke sometimes you have a family you don't know your family and your kids and your kid may be the reason why there is divorce in the family, there is hate in the family. So I think it's one of the best show that you should watch and that's gonna be one of my lesson from it. So and don't forget to go on the YouTube channel which is Alert 509. Don't forget to subscribe and like and to hit that clock button so whenever we post a video, which will be every week, and we starting April 2nd. So I'll be waiting for you guys. Thank you. Bonjou tout moun, non pa m se Vladimir, m se aktè Alert 509. Si ou se yon paran, ou twò vag ak pitit ou, ou twò toleran avè l, fòk ou ta gade seri sa a k ap sòti sou paj YouTube Alert 509 la pou w kapab wè ki kote sa ka mennen timoun nan. N ap tann ou vandredi 2 avril sou paj Alèt 509 la. Mèsi. Gen sakrifis yon moun pa merite, e trayizon pa t sipoze egziste. Pafwa pito bay manti ke verite. Se pa apre mal la w ap di w dezole. Lanmou li gen pou w sakrifye l pou w, w ap fòse l pou w.